M retounen ankò ti videyo. Nou menm se pa views n ap chèche. Men sof ke fòk nou pale, fòk tout Ayisyen pale. Si Ayisyen pa di yon mo anba jan peyi sa ye la, n ap fè menm jan ansanm avèk dikton ki di, qui ne dit mot consent. E sa vle di, nou renmen peyi nou, nou pa ka rete bouch be wè kòman bagay la prale a. Pandansetan nèg y ap plede akize blan, di se blan ki lakoz Ayiti konsa, pandansetan pwoblèm nan se nou menm. Pwoblèm nan se nan dirijan enkonpetan nou yo, de dirijan ki pa wè anyen ke pwòp enterè pèsonèl pa yo. E m t ap chache yon ti bout videyo pou m jwenn videyo kote Joe Lambert ap eksplike kòman li menm ak Preval te konplote pou yo retire Jude Celestin nan kous la, paske se misye ki te bon, epi piske blan mande yo pou yo bay Martelly, yo oblije fè tout sa k depann de yo, yo retire Martelly, yo retire Jude Celestin, epi yo mete Michel Martelly kòm prezidan. Sa vle di e nan sa yo nou pran, sa vle di se chak moun k ap dirije, kèlkeswa li te senatè, depite, majistra, kazèk, delege, kèlkeswa sa l te ye a depi yo gon pòs yo okipe, se enterè pèsonèl yo yo wè. Yo pa wè peyi, yo pa yon kesyon de peyi y ap regle. Yo pa gen pwoblèm, yo pa gen pwoblèm pou yo vann nanm yo, pou yo fè kèlkeswa bagay ke pou yo. E lè enterè pèsonèl yo menase, yo fè kèlkeswa bagay la, yo detwi peyi a, yo vandalize, yo kraze brize, yo fè tout bagay depi enterè yo menase. Alò se konsa, misye t ap eksplike kòman blan te egzije pou yo bay Martelly, paske si se pa sa, y ap sezi byen li, y ap bloke kont li, y ap depòte pitit li. Imedyatman tande sa, piske se yon enègimèn misye ye, Preval avèk tout Joe Lambert, avèk tout lòt nèg ki konplis yo, piske nèg sa yo pa gen kè, nèg sa yo pa gen kenn espri patriyotik, yo pa gen ase de kilo pou yo kanpe devan blan, pou yo di blan non nou pa ka fè sa, yo aksepte sa blan fè, sa blan di yo a, sa blan mande yo a, epi yo vann nanm yo, yo kraze peyi a, no importa. Sa pa enpòt, sa pa gade yo. Ou konprann, yo kraze peyi a. Alò m ap kite ti videyo sa pou nou wè nan ki eta nou ye. Enben se menm jan ansanm avèk vagabon sa yo ki pran 400 milyon goud pou gagote pou jou 18 me a. N ap fè yon ti videyo pou nou fè yon ti pale de sela. Ou konprann, pou nou wè nan ki eta nou ye. Sa vle di la, si nou pa pale, si Ayisyen pa leve vwa yo, ou konprann, si moun ki sou entènèt la, sou rezo yo pa leve vwa yo pou yo fè yon feso, pou nou wè si n a chanbade sitiyasyon an, anyen p ap janm pase. Rezo sosyo yo ban nou posibilite pou nou pale, pou nou fè manifestasyon tou. Ou konprann? Ann eseye, ann pwofite. Chak grenn Ayisyen, di yon bagay, pale, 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 se pa sa. Anyen p ap janm fèt. Nou pa ka rete konsa. Sitiyasyon an fò l chanje. Prezidan di m, ah, yè swa m pa ka dòmi. Madanm mwen gen pwoblèm, paske la yo anonse li ke yo fèmen kont an bank li yo bloke, e kay ke l gen, gen pwosesis ki an kou pou fè sezi sou kay yo. Pitit li yo ki nan inivèsite, m tande yo pral pran yo nan inivèsite yo pou yo depòte yo. Donk se sont des gangsters. Alò gen pwoblèm. Li di Joe, definitivman la, m rele w pou m ka pran yon desizyon. M di prezidan, ki desizyon prezidan? M gon kandida ki eli. Ki desizyon nou pral pran la prezidan? Mwen di m pa konprann prezidan. Prezidan di e ke definitivman fòk nou retire Jude nan eleksyon. M p ap kapab mwen menm pou m aksepte ke 2 anbago fèt sou mwen alafwa kòm premye minis e kòm prezidan. Paske te gen youn ki te pran lò Aristide, epi kounye a la pou yon lòt vin pran ankò sou mwen la a, m p ap kapab aksepte sa. Se 1. 2, mezi k ap pran la yo, mwen menm pèsonèlman, m pa ka sipòte yo. Paske presyon an twò fòt sou mwen. Fòk nou retire Jude nan eleksyon an, epi pou nèg yo pibliye rezilta eleksyon yo vle a. Kèlke tan aprè, li di nou fò w fè yon nòt. Epi nòt sa a, nou desann nan ministè enteryè avèk Paul Antoine Bien-Aimé, Jean Joseph Molière, Kelly Sébastien, epi te gen Ti Pouchon, Michel Clérié, senatè Clérié, epi pou n al prepare nòt la pou n anonse ke pou n voye l bay Judy Brutus, pou Judy Brutus gentan fè nòt la sikile nan l'OEA pou di ke Jude abandone, retrè l fèt, li deziste. E sèt ensi ke nou fin fè nòt la. E Jude dans tout sa? Non, Jude, nou pa melanje Jude nan bagay la menm. Li pa konn anyen? Jude pa konn anyen. E sa k fè Jude pa la swit, isi a menm, Jude te li yon nòt epi li di nou vann li pou yon pla de lantiy. Vwala.